Yo toujou di konsa lanmou legliz, lanmou pou frè ak sè, se yon lanmou ki pa gen parèy, se yon lanmou ki pa gen mezi, se yon lanmou ki ilimite nan mond lan. M pral montre w rezilta lanmou sa. M sonje lè madanm mwen te fin akouche, ok, sa se rès likid jiskaprezan ki lakay mwen, sa gen 1 an e mwa ap file. N ap sèvi depi yon ane. Tèlman m te resevwa likid, fab, savon, mistolin bay santi bon pou lave. Jiskaprezan sa se dènye galon an k rete. Wi, lanmou legliz la se yon bagay tèt chaje. Menm ke yo di anndan legliz gen chirepit, gen moun ki pa vle wè moun, gen moun ki gen gwo kè, gen moun ki p ap ede moun priye, gen moun ki p ap rann vizit. Men Bondye te fè gras sa. Bondye beni tout moun ki te kontribye e ke Bondye pwoteje nou, ke Bondye gade nou, ke Bondye fè nou toujou vizite lòt moun ki nan nesesite.